Nou nan jou ki 18 jen 2018 e gen yon nouvèl ki fenk tonbe k ap bwase Florid la. Gen yon jenn gason k ap sòti nan yon magazen moto, plizyè lòt jenn gason atake l e yo ba l plizyè katouch, li mouri sou plas. Anfèt, lanmò sa se pa lanmò nenpòt moun, sinon nou pa t ap gen okenn enterè pou n ap pale de li nan videyo sa. Se te lanmò XXX Tantasyon ou XXX Tentation. Kiyès li te ye? Ki karyè l nan mizik? Kòman sa fè rive? Ou menm k ap gad videyo sa, mete w alèz e met zòrèy ou alekout pou w tande byografi Jahseh Dwayne Ricardo Onfroy dit XXX Tentation. Jahseh fèt jou ki te 23 janvye 1998 Ozetazini nan eta Florid, nan yon zòn ki rele Plantasyon ou Plantation an anglè. Men Jahseh pa ameriken, m vle di paran l yo pa ameriken. Anfèt, orijin misye yon jan konplike. Gen nan emisyon l te pase li te fè konnen li gen orijin ejipsyen, endyen, siryen, menm italyen ladan tou. Men pifò atik m te li pou rechèch videyo sa dakò pou yo di Jahseh plis jamayiken paske papa l ak granpapa l se te jamayiken. E yo te menm fè pati gwoupman Rastafari la. Wi, w a chonje m te di w li konplike. Jahseh pa t gen yon anfans menm jan ak pifò timoun. Li pa t leve nan yon fanmi kote m ta di w li te jwenn lanmou ak afeksyon paran l. Dayè, depi tou piti papa l te lage l, e se nan men manman l ak grann li Jahseh te leve. E n ka di sa ta pral gen gwo konsekans sou li pou tout rès vi l. E youn nan konsekans ki te parèt byen bonè nan lavi Jahseh, sèke li te vin vyolan anpil epi l te toujou strese. A 6 an sèlman, li te sòti pou l ponyade yon nèg ki te atake manman l. Bon, piske nou pa gen tout enfo yo, nou pa ka konnen si l te gen rezon ou si l pa t gen rezon. Men, aksyon sa te fè yo voye l nan yon sant de detansyon pou jèn ki brigan. E Jahseh te pase yon bon tan la. E lè Jahseh te sòti, li t al viv dirèkteman ak grann li ki se Colette Jones. Lè Jahseh te vin viv ak grann li, se te yon gwo chanjman. Non sèlman se te yon chanjman zòn, men tou li te vin gen lòt moun nan antouraj li. E se gras a youn nan moun sa yo espesyalman li ta pral lanse nan mizik. Nou vle pale de matant li. Anfèt, matant li te konvenk li pou l rantre nan gwoup mizikal lekòl kote l te ye a. Men yo ta pral mete l deyò nan gwoup sa byen rapid pou kesyon renmen goumen. Nou kòmanse konn misye. Annapre, matant li te konseye l pou chante nan koral legliz la. M pa jwenn kote yo te di li te ale, men si l te ale, se ak pastè a l t ap goumen fwa sa. Bon, nou ka di lansman Jahseh nan mizik pa t osi fasil. Li te yon timoun ki te brigan, li pa t gen yon twò bon antouraj, brèf, tèt chaje nèt. Men, bagay yo pa t ap ret konsa. An 2013, li ta pral pibliye premye mizik li sou SoundCloud. SoundCloud se yon platfòm atis oswa nenpòt lòt moun nan ka poste mizik. Se prèske tankou m ta di w YouTube, men se pou mizik sèlman. E nan epòk sa, SoundCloud t ap vale teren. E n ka di platfòm sa te ede Jahseh pou l pran yon sèten popilarite. Tit mizik sa se te News Flock. Bon, si n ap tande mizik sa, nou ka wè Jahseh potko vrèman chwazi ki stil de mizik li vle chante. Anfèt, nan mizik sa, nou jwenn yon melanj de reggae, rap, nu metal, elatriye. Bagay pwason kraze nan bouyon nèt. Bon, sa ki nòmal, paske Jahseh eksplike aprè yo te fin mete l deyò nan gwoup lekòl la, li te kòmanse tande stil mizik tankou emo, lofi, nu metal, hip-hop, punk rock ak plizyè lòt stil mizik ankò. E stil mizik sa yo te sanble fè yon sòt de bouyon nan tèt misye, donk li te gen di mal pou l chwazi yon stil. Gen moun ki te renmen sa, men anpil lòt pa t renmen l. N ap raple kanmenm nan epòk sa, Jahseh te gen sèlman 15 an, li te toujou lekòl, e men l sòti yon mizik ki sètènman fè tout moun nan antouraj li ap pale de li. Bon, yon moun ka di, misye te gen anpil chans lefètke l rantre nan mizik byen bonè, donk li te gen anpil chans pou l pèse byen rapid. Se vre! Men, popilarite sa l te vin genyen an te vin fè l pi awogan ke jan l te awogan, e kòm konsekans, sa te fè l pa t ka rete menm nan yon lekòl jiskaske l te vin bay vag nèt nan tenth grade, sa ki egal a segond isit la ann Ayiti. Men, Jahseh te toujou kwè l ap reyisi nan mizik. E se sa k fè l te sòti plizyè lòt mizik nan ane ki te vin aprè yo. E menm si mizik sa yo pa t fè gwo siksè, men kanmenm yo te patisipe nan agrandi karyè misye. Bon, sa Jahseh te vle a prèske reyalize. Mizik li yo ap byen mache e anpil moun ap tande yo. Anpil atis vle kolabore avè l, brèf, reyisit la santi bon. E Jahseh menm kite travay li te konn fè nan alepòk pou l lanse l nèt nan mizik. E l al rete avèk yon atis ki t ap pran pwa nan epòk la tou, ki se Denzel Curry. Men, jan m te di nou sa deja, lè w jèn epi w gen popilarite, ou souvan pran move desizyon. An jiyè 2016, pou yon dezyèm fwa, yo arete Jahseh pou posesyon zam ilegal, sitou antanke minè. ak zak vyolans. E misye te pral pase yon bon tan nan prizon. Men, tout pandan l te nan prizon, Jahseh te kontinye travay. Anfèt, li te travay anpil sou premye albòm endepandan l ki se Bad Vibes Forever. M di premye albòm endepandan l paske l te gentan sòti 2 albòm deja ki te plis yon sòt de mixtape avèk Skimax the Slump God ak plizyè lòt atis. Albòm Bad Vibes Forever a te dwe sòti 31 oktòb 2016, men li te oblije ranvwaye paske yo te arete Jahseh ankò. E devine poukisa? Pou menm bagay zak vyolans yo. Nan kòmansman ane 2017, Jahseh ta pral frape pi fò. Li te sòti single Look at Me an. Mizik sa ta pral fè yon hit astwonomik e se te 34èm mizik ki te plis koute nan top 100 Billboard pou ane sa Ozetazini. Donk, aprè mizik sa, Jahseh te kareman rantre nan kad gran atis e se nan epòk sa li te vin ak stil 2 koulè nan cheve a. E se nan epòk sa tou, li te ofisyalize non XXXTentacion nan. Brèf, Jahseh ap byen pase, l ap kolabore ak plizyè gwo atis, l ap travay sou plizyè albòm ak plizyè single. E gen youn nan albòm sa yo ki te sitou make moman an, se te albòm 17 nan, ki se dezyèm albòm ki te plis koute e ki te plis vann nan top 200 Billboard Ozetazini. Dizon, Jahseh te rive kote l te vle rive a e gen anpil lòt bèl pwojè l t ap travay sou yo. Men, yon lòt fwa ankò, ta pral gen yon lòt pwoblèm, e fwa sa a, se te pou bon. Bon, jan yo konn di sa nan peyi pa nou, toujou gon ka pou lanmò. Men nan ka pa Jahseh a, se pa yon ka sèlman ki te genyen. Te gen anpil. Anpil moun jije awogans misye avèk fason l te aji se youn nan bagay ki lakoz lanmò l. Akoz de jan l te konpòte l, li te fè ènmi byen fasil, menm nan konsè l yo se briganday, goumen, sou rezo sosyo yo menm se pa pale. Anpil moun ki te pwòch X te jije se te pi move bagay misye te gen lakay li. E menm lè nou ta tande mizik misye yo, n ap wè fason l pale sou rezo yo, fason l chante, montre se yon moun ki te sou strès, ki depresif, tankou m ta di w yon moun ki gen yon mank. Menm gen yon story Instagram Jahseh te fè an novanm 2017 kote l t ap eksplike jan li santi lavi l pa gen sans. Li te di, imajine a 6 an sèlman pou w wè tonton w pann tèt li pou yon fi, yo mete w nan yon sant detansyon depi a 12 an, paran w abandone w, ou pa gen pèsòn. Pawòl sa yo atis la te di a fè nou konprann jan l te boulvèse. Gen moun ki di tou, Jahseh te gen entansyon pann tèt li. Paske yon ti kras tan avan sa te rive, li te pibliye yon foto sou Instagram ni kote l te montre li pann sou yon pye bwa. Foto sa te entrige fanatik li yo anpil. Men apre sa Jahseh te vin eksplike se pou videyo yon mizik li pral sòti ki fè l te fè pòs la. Gen lòt moun ki di tou se lòt atis ki te anvye reyisit misye ki dèyè lanmò l. Sitou nan epòk sa li te nan yon bif sere sere ak Drake. Antouka chaje vèsyon sou koz lanmò Jahseh. Men jan m te di sa nan kòmansman videyo a, jou ki te 18 jen 2018 la, a sèlman 20 lane sou tèt li, Jahseh Dwayne Ricardo Onfroy ta pral pèdi lavi l nan Florida. Anfèt, nan jou sa a, Jahseh te sot pran yon afè de 50 000 dola labank e l te pase nan yon mezon moto ak yon zanmi l. Sanble se pou l te fè depo pou l achte yon moto, petèt. E yon ti tan aprè, vin gen 2 nèg ki rantre nan magazen moto a. Pou yon rezon oswa pou yon lòt, Jahseh santi li anbarase, li menm sispèk. Lè X sòti, li wè machin nèg yo bloke machin pa l la. E se nan menm moman an, gen 2 lòt nèg ki sòti nan machin ki te bloke machin pa l la ak kagoul nan tèt yo e ki mande l valiz Louis Vuitton l te genyen an. Men, sanble Jahseh t ap fè rèd a nèg yo paske se nan valiz sa lajan te ye. E alafen, nèg yo tire sou misye nan machin nan. Nan kèlke minit aprè, malgre tantativ lopital, Jahseh te rann dènye souf li. Men aprè envestigasyon, lapolis te rive met men sou 4 nèg yo sispèk ki te konplis nan zak la. Bon, lanmò sa pa t lanmò nenpòt moun, sitou X se te yon jèn atis ki te pwomèt nan domèn rap la e pou wè l pèdi lavi l bridsoukou konsa. San pèdi tan, fanatik X yo te reyaji sou rezo sosyo yo. Sa ki te vin bay nesans a yon pakèt rimè kòmkwa X pa mouri vre. Genyen ki menm di petèt se yon prank Jahseh ap fè yo. Men li klè, Jahseh te pèdi lavi l bèl e byen. Aprè lanmò l, youn nan mizik li yo ki se Sad te atenn plis ke 10 milyon ekout sou Spotify nan yon sèl jou. Anpil moun kòmante sou mizik sa kòmkwa Jahseh te konnen l ta pral mouri, paske nan videyo mizik sa nou ka wè l k ap vin nan pwòp antèman l e annapre l ap goumen ak tèt li. Tout pandan nan mizik la, l ap eksplike tout sa k fè l mal, tout sa k fè l tris, jan tit mizik la di a. Bon, nan videyo sa, m pa vrèman bay tout detay sou lavi Jahseh, tankou pa egzanp, lefètke yo te depòte papa l, rezon ki fè l te vin fè anpil tatou sou po l, konbyen kòb mizik yo te rapòte l, kay li te achte avan l mouri a, mennaj li yo di ki te ansent pou li a aprè l fin mouri, avèk anpil lòt detay ankò. Men m panse m kouvri pifò detay ki gen rapò ak karyè mizikal li. Si w rive jiske la nan videyo a, pa ezite abòne epi kite yon pous ble. Fè m konnen nan kòmantè yo sou kiyès ou ta renmen m sòti pwochen byografi a. Li ka nenpòt moun, yon aktè, yon mizisyen, yon atis. Epi si w ta renmen gade yon lòt videyo, klike la.